Ebyen, sa k mete nou nan lari jodi a, se paske a chak katastwòf natirèl ki pase nan depatman Nòdès, tout èd gouvènman yo voye, plantè yo pa janm jwenn anyen. Se sa k fè nou pran inisyativ, nou mete yon mouvman ki rele MOPNE, Mouvman dè Plantè Nòdès, pou nou fè revandikasyon nou pase. Men lè w pale de plantè yo pa janm jwenn anyen, an tèm de kisa? Pa egzanp, èske se jaden nou ki devaste, e lè konsa nou pa jwenn dedomajman? Ki lòt bagay nou konn pèdi epi Leta pa akonpanye nou nan sans sa? Lè nou di nou pa janm jwenn anyen, ou pral remake menm semans yo konn voye nan biwo agrikilti a pafwa se yon grenn ki pou ba w yon ti pwa pou plante. Tandiske ou se plantè. Donk sa vle di ke si biwo agrikilti a li menm, li gen bak yo la, se yo ki pral vizite jaden plantè yo pou yo wè egzakteman kisa y ap plante. Nou pa konn twouve semans. E lè gen zouti agrikòl nou pa konn twouve. E men gon sòt katastwòf ki sòt pase la, an palan de Ima e Maria, jiskaprezan nou pa resevwa anyen. Sa vle di tout sa k pase pou nou ki sinistre, ki pèdi jaden nou, ebyen nou pa resevwa anyen e nou pa gen moun ki vin pale avèk nou, pa gen moun k al vizite jaden nou. Men nou wè delegasyon ministeryèl konn toujou vini nan depatman Nòdès la, e otorite yo konn ale al gade, èske otorite sa yo lè yo desann nan depatman yo pa pale avè nou, yo pa janm di nou anyen? Donk si otorite yo desann, gen lè se avèk lòt otorite ke yo pale, men nou kòm plantè nou pa janm jwenn moun pale avè nou. Men ou pale de bak yo, èske aprè katastwòf yo fin pase, responsab yo o nivo de bak yo pa janm ale pou y al fè evalyasyon? Non, pa gon plantè la ki resevwa yonn ki vin fè yon evalyasyon pou wè sa yo bezwen egzakteman. Donk e se nan sans sa menm nou mete mouvman an kanpe, paske nou wè pa gen moun k ap pale avè nou. Si n pa fè revandikasyon nou pase, pa gen moun k ap fè l pase pou nou. E kisa n ap mande la kounye a? Bon, n ap mande swa minis agrikilti a, dimwens direktè jeneral la, vin chita pale ansanm avèk plantè yo. Se sa nou bezwen. Nou pa la pou vyolans e se pa yon mouvman politik n ap fè pou moun konprann lefètke Pòtoprens ap manifeste kontre gouvènman an. Yo.